Bonjou fanatik mwen yo, jodi a mwen pote yon videyo pou nou ki pral pale nou de nòt de près ke anbasad Meksik an Ayiti sòti, e jodi an tou nan menm videyo sa nou pral pale w de tit 42 an ke Joe Biden te vle pran fen, men jan nou konstate l lan e gouvènè Texas lan di fòk gen yon koz fòmèl ki ta rann ke tit 42 a sòti. Ebyen, m ap tounen sou nòt de près ke anbasad Meksik an Ayiti sòti an, mwen pral li l pou nou, pou n tande kijan dekrè sa sòti, men li sòti espesyalman pou lèzimigran ayisyen. Pa bliye, si w renmen travay k ap fèt la, kite yon kòmantè ki kapab toujou ede nou avanse, kite yon like, epi konsa ou kapab, se sèl fason ou kapab ede nou avanse. E men sa nòt de près la di. Mesaj pou kominote ayisyèn nan Meksik. Prekosyon pou nou pran. Tande byen. Anbasad la salye tout Ayisyen k ap viv o Meksik. Yo di tout moun ki genyen tarjeta 1 nan, tarjeta 1 nan m ap pale nou an, se sa yo rele ti kat vizitante a. Yo fè konnen si toutfwa moun sa tante antre Ozetazini ilegalman, ebyen yo ta rive, Etazini ta rive depòte moun sa an Ayiti, menm kote moun nan rive an Ayiti an, ebyen ti kat 1 an sa l ap elimine. Ou p ap ka vini Meksik ankò. Pa bliye, Meksik gen 3 tip de rezidans, gen rezidans pèmanan, gen rezidans 4 an e gen rezidans 1 an. Yon moun ki gen rezidans 5 an pèmanan, si toutfwa ou pa elijib pou antre Ozetazini, depandaman de sa w di nan dosye yo, yo p ap voye w an Ayiti, y ap voye w o Meksik ankò. Tande sa m di nou an byen, paske mwen la pou m byen enfòme nou de tout sa k ap pase. Alò, nòt de près sa a, li sòti, nan ki rezon l sòti? Paske lepli souvan, a chak fwa yo depòte moun yo, nan mwens ke yon mwa, 2 mwa, moun yo tounen ankò. Se youn nan rezon yo pran yon inisyativ byen detèmine, si moun nan pa kalifye pou l antre Ozetazini, l depòte, ti kat sa a, y ap elimine l. Moun ki gen chans yo, se moun ki gen rezidans pèmanan e rezidans 4 an. Mwen menm, konsèy mwen menm ka ba nou, si toutfwa ou gen yon ti kat 1 an, ou pa gen fanm ansent, ou pa an fanmi, chèche yon òganizasyon. Paske si w antre nan òganizasyon an, egzakteman w ap antre legal, ke ou p ap pase nan prizon, lè sa pa gen depòtasyon pou ou. La, m kwè nou byen enbi de sa ke m ap pale an. Alò, m ap pale nou de tit 42 a. Tit 42 a, anpil Ayisyen di si yo retire tit 42 an, ke l ap pi bon. Konsa tou gen Ayisyen di li p ap bon. Daprè mwen menm, analiz mwen fè e de tit 42 a, si yo ta retire l. Si yo ta retire tit 42 an, men kòman l ap vin ye. Otomatikman, pral gen de jij ki la, ki disponib pou fè jijman pou ou, otomatikman ou pa kalifye pou azil lan, ou depòte, w ap pran maksimòm 5 an pou vin refè azil sa nan peyi ankò. E ki nètman diferan ke lè tit 42 an la, ou kapab depòte jodi a, epi apre kèlke mwa ou tounen. Kite m di nou, tout sa nou wè nan lavi ki gen yon avantaj, li gen yon dezavantaj ladan l. Pa panse si yo retire tit 42 an, pa gen yon konsekans dèyè l. M swete ke nou konprann sa. E m ap toujou la pou m enfòme nou de tout sa k ap pase, e kèlkeswa kote enfòmasyon an tonbe, m ap fè nou konnen, paske mwen la pou m enfòme nou de tout sa k ap pase atravè Meksik e Ozetazini Damerik. Alò, si nou renmen travay k ap fèt la, pa bliye pataje l, fè devwa nou, mwen menm m ap fè devwa pa m. Se te toujou frè nou, Wilnes Meone. M ap toujou kontinye travay pou m ka pote dè enfòmasyon fòmèl pou nou.